Bonjou, bonswa tout moun, moun kap gade video sa, pa bliye sou chanèl paw la, Artix 509. Nan videyo nou pote pou jodi a, nou pral montre w kòman w kapab mete yon ekran final nan videyo ki sou chanèl YouTube ou. Arte, kisa ki ekran final la? Ekran final la, se yon ekran ki pèmèt ou fè yon pwomosyon pou yon lòt videyo. Pa egzanp, lè w ap gade yon videyo, w ap wè 2 videyo parèt nan fen videyo a plis ikon chanèl lan parèt. Se sa ki ekran final la. Ah ok Arte, kounye a m konprann. Ok, avan menm nou antre nan videyo a, n ap pran yon ti poz tou piti pou n montre w kòman pou abòne avèk chanèl YouTube la. Artec 505, se chanèl pa w la, kote w ap jwenn tout enfòmasyon ke w gen bezwen. Teknoloji, konsèy, titoryèl, ak anpil enfòmasyon ke w ap gen bezwen, tankou kijan pou manye WhatsApp ou, kijan pou kontwole Facebook, eksetera. Pa bliye, lè w abòne nan chanèl sa, ou gen yon garanti. Pou abòne, w ap jis peze ti klòch notifikasyon an, epi peze ti bouton abòne a, epi konsa w ap toujou ret konekte avè nou nèt ale. Artec 509! Pou mete ekran final la nan videyo w lan, ok, premye sa w pral fè, w prale sou Google Chrome, n ap chache Google Chrome. Apre sa, w prale nan barre de recherche lan, w ap tape YouTube Studio. YouTube Studio. Ok. Lè w jwenn YouTube, lè w fin tape YouTube Studio a, l ap vin ba ou paj sa, ou pral pran premye link lan ki se studioyoutube.com. La, l ap vin ba w yon lòt paj, w ap chwazi dezyèm opsyon an ki se Continue to Studio. Ok, la, li fin ba ou paj YouTube ou an, ki se tablo chèn YouTube ou an, kote ke w ka jwenn tout enfòmasyon sou chèn YouTube ou. Ok, pou mete ekran final la nan videyo lan, ou prale sou twazyèm ikon nan, apre 2 ti kare sa ou wè an, ou ale sou twazyèm ikon nan, ki se ikon pou videyo. La se tout lis videyo ke w lage sou chèn YouTube ou. Pou mete ekran final lan, kisa w pral fè? Ou pral pran, ou pral chwazi yon videyo, videyo ou ta renmen ke pou ta chwazi, videyo ki prefere w lan pou mete ekran final lan. Ok, m ap chwazi videyo top 10 background. M klike sou li. Lè m fin klike sou li, pral ban m paj. Kounye a, m prale adwat, m prale sou ti kreyon sa ki ekri end screen. Si telefòn ou an anglè, l ap make, l ap end screen. Si li an fransè, l ap make ekran final. M ap klike sou ti kreyon an. Li pral vin ban m yon lòt paj. E avèk paj sa ke mwen gen aksè pou m mete ekran final la. La yo ba w tout fòma yo, si se avèk playlist oubyen videyo, oubyen si se avèk videyo, oubyen 2 videyo, oubyen yon videyo playlist, an plis se ikon channel la, w ap chwazi sa w vle a. Mwen m chwazi dezyèm nan ki se yon videyo avèk ikon chèn YouTube ou an. Ok, pou m mete ekran final la nan videyo a, m chwazi videyo a, n ap wè yon ti kare blanch, n ap klike sou li. Lè m klike sou li, m ap chwazi twazyèm opsyon an ki se Choose Specific Video. Pou m al chwazi videyo ke mwen pral mete a. Ok, ki videyo mwen m ap chwazi? M ap chèche videyo a. Videyo m ap chwazi, m ap mete, men kòman pou mete, men kòman pou fè yon bèl intro sou telefòn. M ap envite w al gade videyo sa si w poko wè l. Li trè enteresan, mwen ki gen chèn YouTube. Ok, la w ap wè ikon channel ou an ki se logo a parèt ansanm avèk videyo lan ke rekòmande pou al gade. Ok, lè w fini la, sa se ekran final lan. Wè parèt la, l ap parèt nan fen videyo lan. Kounye a lè w fini, w ap peze sou save. Egzakteman, w peze sou save. Ekran fin videyo sa ki se top 10 background nan, li gen yon ekran final ladan. Lè w al gade videyo sa, w ap wè, men kòman pou fè yon intro an parèt nan fen videyo la. La, ekran final la deja nan videyo sa. Se te kòman ou kapab mete yon ekran final nan videyo ki sou chèn YouTube ou. Si w renmen travay la, pa neglije peze ti bouton abòne a, peze ti bouton klòch notifikasyon an pou chak fwa ke m poste yon videyo li ka monte touswit sou telefòn ou. N ale, n ap wè yon pwochèn fwa pou yon lòt videyo sou menm chanèl la pou yon pi bèl videyo. Artec 509.